Tout sa w ap fè mande planifikasyon. Tout sa w ap fè tou mande fò w gon plan ki byen egzekite paske ou pa la etènèlman. Si m gen yon medya m ap bati pou yon konpayi oubyen m gen yon medya m ap bati pou yon legliz eksetera, mwen toujou fè plan m dabò, mwen toujou egzekite l sou sa dabò pou m wè sa n ap bezwen, epi lè m pa la ankò, moun nan pa gen pwoblèm, oke, l gen dwa annik di, oke, men sa Sofia te fè, men ki kote kab sa ale, eksetera. Se sa k fè lontan, m te konn itilize Photoshop pou m te fè jan de bagay sa. Men li tèlman pran m tan, m tèks Carel on lè epi m di, oh no, ki website m ka itilize oubyen kisa m ka itilize pou m kapab fè grafik sa w ap gade la. Li di, ah, pa gen lòt non, H2R Gear. Gon moun ki te poze m kesyon pou m te pale plis sou li, donk m pral montre w kòman website sa li menm li fonksyone, kòman ou ka itilize l. Men li pa gratis silvouplè. M ap montre w plan yo talè konsa. Ann gade. Ok, nou p ap fè videyo sa twò long. Si w gen kesyon apre videyo sa, ekri nou nan kòmantè la, n ap reponn ou. Donk, m ap login kounye a la sou sit la. La ou ka wè tout plan ke m gentan fè deja. Vèsyon konpitè a, li diferan avèk vèsyon telefòn nan. Lè w ale nan 3 bar sa a, w ap wè tout plan yo ki afiche. Jan m te di w nan kòmansman videyo sa a, n ap evite videyo a twò long. Donk, plan an pou w kreye l, mwen te montre kòman pou fè sa deja nan 2 videyo pase. Donk, m ap mete yo anlè a la, si w al sou TikTok, men thumbnail w ap jwenn pou w kapab gade videyo sa a. Al fin gade l, epi retounen pou n vin kontinye ansanm. Epi w ap wè pwojè, si w gen pwojè, w ap wè gear. Ou kapab ajoute gear tou. La, sa se kominote library. Donk, gen bagay w ap jwenn anndan sa ke lòt moun ki pèmèt ou itilize yo. Ou ka tape avan menm ke w kreye. Sa, si w ale nan My Library, w ap jwenn library pa m. Sa mwen menm mwen ajoute, sa mwen mwen bezwen. Avan ke ou fè pwòp gear pa w, ou kapab ale nan kominote a, w ap jwenn sa ki gentan genyen deja. Ou ka tape nenpòt bagay ke w vle la, ann pran pa egzanp. Nan kominote a, w ap jwenn sa ki gentan genyen deja. Sou kote a la, se Builder, kote ke ou kapab bati pwòp gear pa w. Jan m di w la, ale sou yon laptop oubyen yon desktop, paske vèsyon telefòn nan, li pa vrèman eksplisit pase sa. La, se paramèt, w ap wè tout kab yo la, USB, chak gen koulè pa yo. Tou prepare. Dènye sa w ap wè, se pati plan an. W ap wè nan plan pa m nan, wa ban m, mwen ka fè 100 plan. Si w klike sou li, ou pral wè pri yo. Li pa gratis, men konsa tou yo ba w 2 plan ke ou kapab wè kòman sa fonksyone. Men nan 2 plan yo, sonje m di w sa, li limite. Ou kapab peye chak mwa, ou kapab peye chak ane si w vle. Pèsonèl, chak ane, ou genyen 10 plan. Patch list la e zòn tou, mwen te bezwen l. Left to right mode, mwen te bezwen l, donk m te oblije pran Pro a. Tout plan yo ki la. Men youn nan bagay ke m renmen ansanm avè l, se paske ou genyen yon one time event. Ann di pa egzanp, ou sèlman bezwen l pou 10 jou, ou pa bezwen enkyete w, ou kapab jis peye 12 dola, epi l ap ba w aksè avèk Pro a. Donk chache plan ki bon pou ou a, plan ki enpòtan pou ou a, epi ou kapab fè sa. Se te tout sa n te pote pou ou jodi a. Si w gen kesyon, paske m pa kwè m ap tounen sou distribitè a ankò, pa ezite poze l nan kòmantè yo. Ou menm ki poko fè sa, abone, pataje avèk yon lòt moun. Kanta pou nou menm, nou kase randevou pou yon lòt lè.